Vwala, nou toujou nan Univel, nan uityèm edisyon fwa gastwonomik yo. Nou avèk yon dezyèm ansyen etidyan nan Univel, se avèk li nou pral fè ti pale. Zanmi pa m, bonswa, nou kontan genyen w sou RDC. Bonswa RDC, m ap salye tout moun ki abitye swiv medya sa a. Donk, se yon plezi pou m ansanm avèk nou jodi a nan non ansyen etidyan Univel yo, espesyalman nan sa ki te fè pati fakilte FSEG, Faculté des Sciences Économiques et de Gestion. Non pa m se Jean Derson Pélius. Ou se yon jesyonè? Wi, nou se jesyonè de fòmasyon. Alò, yo toujou di jesyonè yo, sitou pou medam yo, gen medam yo ki di m p ap pran nèg ki fè jesyon, paske nèg sa yo di anpil. Ou gen yon ti bagay ou ka di de sa? Bon, sa se yon konsepsyon, m ta ka di, anpirik, kote ke moun yo panse ke depi w se jesyonè, ou se moun ki di, ou se moun ki renmen fè sa yo rele la tezorizasyon. Donk, ou renmen kenbe, ou renmen, bon, sa ki pa move tou, antretan. Donk, men se pa le ka. La se bokou syantifisite n ap prime. Donk, ou kapab wè, jodi a, sa moun te konprann yè de yon seri de, yo te konprann ke agwonòm se moun sal, se moun abòt. Egzakteman. Donk, nou p ap twò rete la, paske m panse sa ka enterese medam yo. Trè byen. Alò, jodi a ou se yon ansyen etidyan de Univel. Di nou non, pale nou de Univel, lè w te rantre, kòman sa ye? Kòman bagay yo ye anndan Univel? Enben, sa ki enpòtan pou m soulinye, m ap soulinye ke mwen pa yon natif natal Leyogànè. Donk se Univel ki mennen m Leyogàn, e la terre de Léogâne m'a accueilli, e depi lè sa a, m rete. Donk, mwen vin etidye nan Univel, donk, an 2017, donk, apati de 2017 mwen la. Donk, se pou m kab tou voye yon kout chapo bay sila yo ki lòt kote e ki pwobableman ap chache yon inivèsite pou yo fòme tèt yo, men pou m di yo ke non sèlman Leyogàn kapab akeyi yo, men Univel gen ase pou l akeyi de jèn ki pa fè pati, oubyen ki pa nan rejyon Dèpalm lan dirèkteman, oubyen ki nan rejyon Dèpalm lan ki pa sitiye yo dirèkteman a Leyogàn, yo kapab vini, yo kapab etidye. Donk, lè m vini nan Univel, mwen jwenn Univel ap fòme moun, ap non sèlman fòme moun, men ap fòme moun ki kapab reponn a egzijans avèk bezwen peyi a, paske se yon peyi kote ke resous imèn yo ap pati, se yon peyi kote ke nou vrèman bezwen moun ladan l. Donk, se avèk sa a ke Univel ban mwen kòm fòmasyon ki fè ke jodi a nou kapab mete nou o sèvis de kominote a. Non sèlman n ap ranfòse sa Univel genyen deja kòm resous, kòm ansyen etidyan ki la, k ap travay, k ap kreye de inisyativ, men tou nou menm nou rete atache a sa Univel ban nou kòm misyon pou nou kontinye travay pou kenbe peyi a an vi. Ok, gen plizyè jèn ki ap gade nou la, ki t ap bezwen yon kote pou y al etidye. Pataje avèk yo 3 bagay ki vrèman enpòtan pou yo ta chwazi Univel. Dabò, sa depann de ki kote moun sa yo sitiye. Donk, si yo sitiye nan, m ta ka di nan vil ki avwazinant yo oubyen, an n ta di nan zòn ki avwazinant yo, e li t ap enpòtan pou yo konnen ke genyen yon rapò de pwoksimite ki enteresan. Donk, lè ou nan inivèsite e ke w ka antreprann lòt aktivite, sa se deja yon atou majè. Donk, sa ki fè ke Univel ki pwòch moun yo, oubyen pwòch jèn sa yo, li enteresan pou yo. Dezyèm bagay ki enpòtan, se kalite fòmasyon ke Univel ap bay la, ki reponn avèk sa nenpòt jèn pwofesyonèl oubyen nenpòt jèn ki vle vin pwofesyonèl bezwen. Donk, Univel bay yon fòmasyon de kalite, yon fòmasyon ki gen anpil rigè, sa ki fè ke ou genyen de pwofesyonèl de kalite sou mache a. E si gen yon twazyèm bagay, se sa m ta kapab di, aksesibilite Univel pa rapò avèk kesyon pri, kesyon sansibilite tou pa rapò avèk prekarite moun yo, prekarite jèn yo ki bezwen aprann men ki pa gen lajan, but Univel toujou konprann sa. Ok, Univel toujou konprann sa. Donk gen, se pa lajan, m toujou renmen di l, se pa lajan fonsyèman k ap fè w pa etidye Univel. Se petèt mank detèminasyon, se petèt mank de volonte, men depi w vle, donk ou vin Univel, w ap etidye. Donk vwala, ansanm de 3 rezon. E nou te ka tire N ankò, men but nou pa pral fè yon long lis. Donk 3 rezon sa yo, pou mwen, se de rezon ke yon jèn bezwen maksimize sou yo pou etidye nan Univel e pou epanouyi tèt ou. Nou te kontan genyen w sou RDC, m panse pwochènman n ap gen pou nou rankontre se yon lòt fwa, men ann nou kontinye enjoy nou nan fwa. N ap kontinye enjoy nou, n ap ankò yon fwa voye yon gwo kout chapo pou tout moun ki pral swiv sekans videyo sa a. Donk, m felisite RDC, m felisite tout moun ki yo menm vin patisipe nan fwa la avèk nou. N ap ba yo randevou lane pwochèn pou yon lòt nevyèm edisyon ki pi move. Pa gen pwoblèm, mèsi.